Sa l gen la? Piga e nan vòlè yo tire l non. A pa zam tou. E menm bandi yo wi. Gen youn ki te bat m avan yè. Oh, sa bon mwen cheri. Oh, oh. Oh, sa ap itil mwen, sa m pap kite moun wè l non. Genlè nan vòlè yo tire l. Genlè menm bandi yo wi. Paske aprè m kwaze youn nan forè a, demwazèl la m te jwenn nan. Antouka, m pa ka fè anyen pou li, yon sèl bagay m benefisye, sèl jan zam nan. L ap byen itil mwen. Salopri sa yo, se bandi nou ye, nou dwe mouri ankò. Oh oh, sa k ap pase la? Fè m pa ka jwenn Gmax. M eseye rele l mwen ankò, telefòn nan sone san repons. Alo Gmax, oh oh, dat sa m ap rele w la pou vin chèche m, m pa janm jwenn ou. E demwazèl, lonje vini. Kiyès m tande w t ap rele a? E Gmax wi, se mari m, li rete nan kay sa tou prè a la. Sa vle di nan kay sa a, e la mari w la rete? Wi. Ok. E li k bòs la? Wi, e li menm ki bòs la wi. Mache non. Poukisa? E tande w pa tande sa m di avan m eklate tèt ou la? Mache m di w. Mesye, m pa fè anyen mal. Si se lajan w bezwen, m ap ba w lajan. M pa moun bò isi a. E w pa moun bò isi a, moun ki bò w ye? Hey! Talè! Sa son moun fou? Gade de tenten mesye. Gade yon tenten! Mesye, se lòt bò m sòti, se mari m mwen vin wè. An mari w vin wè? Lòt bò w sòti? Ben se moun sa yo menm m bezwen, moun ki sot lòt bò yo. Ebyen w mèt mache wi. Ok, m ap mache, men tanpri, pa fè m anyen mal non. Bon, ban m di w, wè lè n rive nan kay la, se sa m di w fè pou w fè. Ok. Vwala, ou menm k ap devan. Kote w ap fè la? E la wi n ap fè. Non, se la pou m fè pou m al lakay mwen. La pou fè pou al lakay ou ki bò? M pa konprann sa w di a. E kidnape m kidnape w, e pran m pran w wi. Mezanmi, sa m konn nan bagay sa yo? Fèmen djòl ou tande. Ou se madan vòlè. An kounya la, men ban m di w yon bagay. Lè nou te antre anndan, poukisa m te, e pou te ka kouvri mwen wi. Erezman lè m antre m pa jwenn pyès moun, m annik antre m pran pyès mwen. Men m pa konn si mari m te nan bagay sa yo, m pa t konnen, m pa konn bagay sa yo. Kijan, sa mari w te di w l fè? Li di m se nan bòlèt li genyen, a yon pakèt pawòl. Men an nou desann, ou p ap ka fè la non. Avè m w ap ye la, mache. Sa w pral fè m la? Sa m pral fè anba? Madanm, e mache m di w mache oubyen m tire w? Oh oh. M tande ou t al kot mari w. Wè depi jodi a e mwen k mari w. Kòman yo k mari w? E ou k mari m. Oh, mwen k mari w. Bon w ap fè m depale. Mwen pa konn sa m kenbe nan men w. M pa konn sa zam nan ap fè nan men w. Ou plis sanble a vòlè wi. Wi, pou m pa ta sanble a vòlè menm. W ap konn kilè, w ap konn. Li di w kay e te pou li, pa vre? Li pa t di w kay la e pou li? Wi, e sa l te di m. Epi kote yo? E papye sa yo m sot dèyè a la, men. M panse ke li gen yon bon eksplikasyon pou l ban mwen. Kilè l ap gentan ba ou l? L ap gentan ba ou l vre. Ann ale. Oh mezanmi, gade nan kisa G-Max vin lage m. Gade tenten. Fi mache non, mache, mache, mache. Non, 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 non. Sa k pase w la, hein? Kisa k pase w? Non, m pa nan ba la, m p ap ka desann anba sa. Ann ale, desann, ann ale, mache. Sa k pase w la? Kite m ale non. M pa ta renmen bò kou non. Kite m ale, kite m ale. Sonje sa m di w m pa renmen bò kou, m pa ta renmen bò kou. Mache. Kite m ale, kite m ale. Mezanmi, jan m ap swiv la, èske Stardens pa foure tèt li nan yon cho la? Byen ke misye pa pran nan bal, men èske lòt gwoup bandi a pa gen bal monte yo ka bay misye? Men kounya la l annafè avèk madanm gwo bandi a. Sa k ap fèt tout moun, kòman nou ye? Byenvini sou chanèl Willy Prod la. Ou menm ki poko abòne a chanèl sa, m konseye w fè sa, w pap regrèt. E pa bliye abòne a chanèl k ap bay feyton sa ki se Stardens Production. Feyton an rele Dandi e jan n ap swiv la vre tout bagay yo kanpe dandi. Ok guys, jan n ap swiv la nou wè nan epizòd ki te pase a pou moun ki gade l deja, nan epizòd ki te pase a, tout pou kò t al atake bòs la pou kont li epi li t al bourade l nan mitan pil akolit li yo. Ebyen, bòs la pa t fè l anyen lè l te devan tout moun yo epi l te tann li fin ale, li te voye Chamaèl dèyè misye e l te di al egzekite misye, touye l epi pa kite pou misye respire ankò ditou, li dwe asire l avan l deplase ke misye mouri. Ebyen aprè tout bagay sa yo tout pou kò t ap fè a, m panse se yon bagay li te gen sou li, li pa t ka pran nan bal ki fè li t al fè sa l te fè a. Ebyen, nou wè lè Chamaèl te rive dèyè l vre, li t annik tire misye, misye tonbe. E aktyèlman la misye mouri. Tout pou kò pa nan baz la ankò. Stardens menm nou konnen deja, pou moun ki gade feyton an deja, li antre fon nan dosye yo kote ke li konn abitye devye misyon bòs la deja. Ebyen, li te kidnape yon timoun, Stardens te deja al libere l. Ebyen kounya la nou wè se papye yon kay misye te vòlè, misye al Stardens al rekipere papye kay la pou li remèt mèt kay la. Sa Stardens fè a se yon bon bagay li ye. Sèt, se yon bon bagay men èske sa l ap fè a la l pa foure tèt li nan cho? Dayè kounya nou wè li kidnape madanm misye e fi a pa t konnen si mari l te nan tout bagay sa yo. Men se Stardens k ap esplike l tout bagay, li kòmanse konprann kèk bagay men malgre sa l poko vle fin kwè. Nou wè kote Stardens ale nan yon raje avèk li, li di se lakay li ye, se la l ap rete avè l. Ebyen Stardens t ap dòmi, li fè manzè konfyans li kite zam nan men l tout bagay. Ebyen nou wè l te leve l rale zam nan sou Stardens pandan Stardens kouche a, li te di Stardens leve. Men nou konnen l twò piti pou l ta touye Stardens paske Stardens pa pran nan bal konsa konsa. Li te konfye l a zam nan se paske l konnen li p ap ka fè l anyen vre. Ok guys, se konsa ke bèl feyton al enjoy nou. Pa bliye al sou channel Stardens lan e la nap jwenn tout rès feyton an. Depi w annik make Stardens, ou pa menm bezwen make production an wap gentan wè YouTube ba ou. Al enjoy nou sou channel la. Se sa m te pote pou nou, nap wè nan yon lòt video trè byento.